Dayè, m te felisite w e m di w mèsi, paske san ou, san anrejistreman sa a, jounen jodi a, ta pral gen gaspiyay lajan ki ta pral fèt bay, m pa konn kiyès pou m di Jòj non, ay Jòj la m pa vle ba l bon non l kounye a, m ta vle di nèg sa a se yon Espès de Jòj. Wi, yon espès de Jòj. Vas-y, ann ale, ann ap tande w frè m. Bon, James, kòm nou te ankò nou resalye tout zanmi ki ap tande radyo sa maten an. Donk, kòm nou di nan pwomosyon travay nou, plis de 28 an nan mond evanjelik la, etan kòm yon pwomotè, e gen dòt travay ke nou fè tou atravè legliz evanjelik yo. E m kwè e sèten anpil moun abitye a vwa epi ki rekonèt tou travay ke nou fè epi kredibilite ke nou genyen nan legliz pwotestan yo nan sid de la Florid. Donk se pandan n te sou lè lye epi vrèman e Sè Rose te soti an Ayiti, je kwa se te fevriye 2 2017. Donk pandan l te rele nou epi nou pa t twò lwen, li di li ta bezwen wè avèk mwen epi vwala m te fè dilijans m al kote l tousuit. Donk se lè l rive epi se lè m rive kote l Epi l ap eksplike m kòman li sot fè 9 mwa ann Ayiti, yon 9 mwa de soufrans, yon 9 mwa de dilabè. Donk, epi aprè sa, l te kòmanse pale, epi m t ap tande li, epi li di m rezon ke l rele m lan, se pou m kapab ede l. Men, avan sa, li di m konsa li te rele plizyè moun deja, li pa jwenn yo, epi yo pa ba yon bon repons, li pa enterese, men l konnen mwen menm, m ka enterese pou m ede l. Donk, se la ke epi, donk sa te kòmanse. Donk, ok, donk epi li kòmanse, la pou te ede l nan ki sans? Donk, ou konnen, etan kòm yon atis, e nan ka li eksplike m yo, se ke pou m te ede l, pou m te fè pwogramasyon pou li, paske jan l t ap eksplike mwen, li di m ki pèsekisyon ke l genyen, e bò nan fwaye li, e donk kòman mesye a di, donk sanse ke fò l retire mikwo nan bouch li, e li vin la vrèman vre avèk yon endikap, e kote li a se yon ti kote yo te kole pou li menm pou l te kapab repoze l an atandan pou l te kapab pran elan. Li di m konsa ke paske li pa gen lòt fonksyonman, mesye a pa vle ede l, li malgre sa li pa sipòte l o bout de tout tan ke l fè an Ayiti a. Donk li di aske èske m ka pwograme kèk pwogram pou li. Donk se lè sa a kounye a w te, epi kounye a l kòmanse eksplike w sitiyasyon l ke l ap viv e ou di nou nan sa n tande a gen kèk bagay ke w retire ke w pa t vle moun twò tande, men ou gen vòys sa lontan e ou di m gon epòk ke l te sòti, men se kounye a l ap fè aktyalite. Ebyen, James, kite m di w ke il y a pafwa lò ke w ap fè kèk bagay avèk tout kè, sa fè m toujou di tout moun, tout sa w ap fè dan lavi, e pou yon moun oubyen pou tèt pa w, fè l avèk tout kè w. Osito ke ou fè l, ou fè l nèt ak tout kè w, m kwè ke an retou, gon chante ki di sa pi devan, wa konprann pouki. Pafwa li avwa dè pèsekisyon sou wout ou, oubyen gen bagay k ap byen mache pou ou, mal mache pou ou menm. Donk se pi devan ou pral wè egzakteman fwi travay ou. Lè w plante yon pye bannann, ou espèk pou pye bannann nan li menm li pwodui demen si Dye ve. Ebyen, m te gen yon enspirasyon ki te di m, James, e pa rapò a gen anpil pwogramasyon ke nou konn fè avèk Sè Rose deja, envite l nan kèk pwogram deja. Epi mwen di konsa ke yon moun tankou Sè Rose, m pa pran l nenpòt kòman, paske se yon moun kominote a apresye anpil, m konn wè anpil pakou m te konn fè avèk Emma Achille, epi m vin jwenn Sè Rose, donk se youn nan mond evanjelik la, m pa konnen pou sa m pa konnen oubyen pou nan lòt relijyon yo, men se yon dam ki vrèman gon vwa melodyez, ki reyèlman chante trè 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 byen, mwen apresye vèsyon mizik li yo anpil, e m wè kominote a, paske mwen menm lè m ap sipòte yon atis, etan kòm yon pwomotè, il y a pafwa m pa menm gade atis la lè l ap pèfòme. M gade piblik la kòman yo apresye, kòman yo akeyi atis la. Donk sa se teknik pa m avèk lòt bagay. Donk mwen menm m di konsa ke kite m pran swen sa Sè Rose pral di m yo, paske ou konnen nan mond evanjelik la, li trè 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 frajil. E pa rapò a eksperyans ke nou fè ladan l. M gen dwa te jis di sè a te gen dwa jis mande m yon èd epi m al sipòte, bon ou panse yo ta pral bay non, yo ta pral di sesi sela swadizan se yon moun petèt ki avè l oubyen mwen menm se petèt se yon bagay ke m ap chèche. Malgre tout pawòl sa yo vin repete aprè, men sa pa te reyèlman etone m paske m te espekte bagay sa yo gen pou sòti. M di bon, m ap anrejistre sa ke l pral di m yo afen ke demen si Dye ve. Se sa m te panse, sa fè m di lesyèl mèsi, m di Bondye mèsi, paske m di. demen si Dye ve, on ne sait jamais kisa k ka rive, men sa a gen dwa sèvi m. Men si m te di w kòman l pral sèvi m, James, se pi gran peche. M pa t konnen kòman l ta pral sèvi m, men se jis ke m di bon, m ap anrejistre, e mwen rejistre, mwen fè odyo sa a an 2017, fevriye, e li vin sòti jis an mwa me. Pa gen oken animatè, pwomotè ke m byen avè l, zanmi ke m byen avè l ki te janmen, janmen, janmen. Le maestro Jean René Charles, maestro k chante mizik ki di Jezi pral jije kriminèl yo, eskize m dèske m alò, si petèt li ofanse, petèt paske m repete non l, men pa nan move jan, e m konn fè anpil pakou vire tounen avèk li, li pa t okouran de odyo a. Se pandan, li pa t okouran de odyo a, se pandan m pwograme pwogramasyon an pou Sè Rose, alò, kite m poze w, kite m pito poze m kesyon pito, si w vle m pale pou m eksprime, m ap eksprime, men ou gen E ba ou m ba ou pou, e ba ou m ba ou pou pale, wi, pou pale de tout sa k pase yo, epi sa w vle n konnen, wi, pou ke nou ka, pou n gen klète, wi. Ou mèt lage. Sistèm radyo a, donk se kesyon, a bon, m byen kontan ou eklèsi. Wi, ou mèt ale, ou mèt ale. Ok, vwala. Donk, epi, Sè Rose, lè l esplike m tout doleyans li, li di m tou sa ke li andire pandan ke li malad yo, depi dè le kòmansman a moman ke m t ap ede l la, li ban m dilijans, e m kwè fòk gon moun ou ta gon gwo kè ki petèt plen fyèl pou pa ta sipòte Sè Rose nan moman. Epi lè l ap esplike m doleyans, men tout sa l di m yo gen kèk pawòl negativ Jòj te gentan konn ap esplike m. Li te konn pale avèk mwen, pou byen di w laverite. Misye pwograme plizyè pwogram, gen pwogram ke m anime pou li, an absans Sè Rose. Gen dè choz ke nou pa vle tou fè repete ankò. Kòm mwen di w, odyo a se yon odyo ke nou te fè. Orijinal odyo a li pa vrèman deyò paske gen bagay pou lamou e respè e levanjil e pou respè tèt pam e pou respè sosyete a mwen te oblije e fè yon ti bout pakou. Sak fè odyo a vin sòti se pandan 2017 la fevriye a lè sè Rose dim sa nan menm moman an m tou e konekte pou m ede l, paske m pa t gen kè pou m pa ede l. Ou konprann? M pa t gen kè a pou m pa ede l nan jan l te esplike m. Menm si sa l te di m yo se son de mansonj, m t ap toujou bay lebra pa rapò a enfimite ke l genyen. Epi, donk, m pwograme pwogram an fevriye, epi 3, je crois que c'est 3 me, m pwograme pwogram lan, m kòmanse fè pwomosyon pou li, m ale, m ale, mwen fè spot pou pwogram lan. Alò, tout sa m pral di w la, James, se son dè choz ki sòti nan pòch pa m. E m pa kwè gen okenn moun ki pral di l te rele m, li te ban m yon bagay, yon sipò, pou m te sipòte Sè Rose. Men se aprè legliz yo pral rekonèt travay la, legliz yo pral vin sipòte aprè. Mwen fè postè, m fè spot pou pwogram lan. Epi mwen lwe santral, lokal pou pwogram lan, mwen lwe son, tout bagay. E se te vrèman byen kòmanse. Epi bon, n ap fè pwomosyon an, distribiye flayè, tou sa. E bon, se mwen ki te pran responsablite a, m te kapab ede li. Epi pwogram lan, se te 5 fevriye ou 6, je crois, 5, dizon, me. 5 me oubyen 6 fevriye, alò si n gade dat la, n ap wè ki premye samdi ki te nan mwa me 2017 la. Epi vwala, m fin fè anrejistreman an, epi se pandan ke odyo a pral sòti, 3 jou avan pwogram lan fèt an mwa me, 3 jou, Sè Rose rele m, li di m, Brother Jean, ki kote w ye la? Mwen di Sè Rose, mwen nan lari, m ap kontinye distribiye flayè. Li di m, enpòtan, ba l yon chans 15 minit vin kote l. Lè sa a, li te nan Lauderhill. Epi, m di, waw, oke, m pa gen pwoblèm. E touswit, e lè m di w, sèvitè, m t ap prede Sè Rose a tou kè. Se tankou se yon manman, yon mè de fami. Kòm m konnen se yon mè de fami ki ye, mwen menm tou, gen eksperyans ke m viv familyalman palan. Donk, m te oblije pran le ka, tout sa l bezwen nan moman an pou m ede l. Epi lè m rive sou lè lye, epi m wè l te chita nan yon machin BMW, epi te gen yon lòt sè ki chita sou volan an. Epi li desann vit la, li di m, monchè, kle sa a se kle pa l. Machin sa a se machin pa l. Li di m, kòm se Bondye ki te ban m enspirasyon, se Bondye pou l di mèsi dabò. Ebyen sa se nan fri. Alò kite m 3 jou wi avan pwogram lan fèt. Petèt bagay sa ou pa t viv yo James, m pa kwè w ap tande sa nan spot la, nan odyo a. Li di m ke 3 jou avan pwogram nan, nou mèkredi, li di m sa se fwi travay la. Li di m, ou konnen m ap ede l se vre, men se pa tout tan ke m ap gen chans pou m sòti avè l, men si l gen machin nan, gen chofè ki gen dwa pa gen machin, li gen dwa pran nenpòt moun pou kondwi pou li, ebyen nan fwi travay la Bondye beni l, li ba l aksè pou l achte bout machin sa a. Monchè se te vrèman cho ok, anpil felisitasyon pou travay k ap fèt la, m santi m te reyèlman kontan dèske l te di m sa, paske li eksprime m sa trè byen, m konprann sa, m di waw! Epi m di machè kite m kontinye al fè travay mwen. M ap tann jou a pou m ka bay bèl temwanyaj de jan bagay yo te kòmanse a, kote yo rive. M di bon se byen sa. Epi menm kote m ap vire a, li rele m li di m a, li genyen yon vwa ki di l Jòj ka nan pwogram lan. Men an avril, on mwa avan pwogram lan, Jòj te jwenn mwen sou lè lye devan m gen 2 ou 3 temwen okilè, te gen yon jounalis pami yo ki te la, m te jwenn yo sou, m kwè se okazyon Pak, Hollywood James, m te jwenn, Jòj te jwenn avèk mwen, Jòj te bondi sou mwen, misye di m se depi lè sa m wè misye se yon satan. Alò, byen antandi, m konnen ke bagay gen moun ki pral ofanse, men m pa vle fè twòp bagay, twòp pleyonas de bagay sa yo. Epi misye bondi sou mwen, misye di m, kòman m fè m konnen ke sè a nan tout sesi, nan tout sela, epi m pran pwogramasyon, m ap pwomote pwogram pou sè a, san ke m pa avèti l oubyen kòman m fè pran responsabilite sa. M di misye, m pa yon atis, m se jis yon pwomotè, e m te toujou atis la. M pa ka fè edmi bro. M pa ka fè, bon, dayè pou menm pou manman m m pa ka fè edmi. Ou konprann? Donk manman m li menm si gon yon bagay m gen dwa fè manman m fè atansyon, veye pou manman m, men manman m pa ka koz ke m edmi avèk yon moun. Epi m di misye bon, m se yon atis, m se yon pwomotè, nenpòt atis ki vin kote m lan, sa pral an mezi de mwen menm, ki moun ke l ye, ki jan de sèvis ke m pral rann li, ki mande m èd, m ap toujou an mezi, si m kapab, pou m ede l. Epi se la, epi pandan misye mal pale, epi bon, vwala ke m te gen kèk ti aksyon vèbal ke m ta pral di misye tou, epi mesye yo di m konsa ke antre nan machin mwen, al fè wout mwen. Epi m antre nan machin nan vrèman vre m ale, epi pandan m sou lè li ye, mwen rele sè a, m di sè a, men kote mesye a sot jwenn mwen la, men kisa mesye a di, men kisa l fè. Li di m konsa ke pa okipe mesye a, paske mesye a di se nan poubèl pou l manje, se wè pou l wè mikwo, l ap retire mikwo nan bouch li. Tout moun ki kanpe sou wout pou ede l, li toujou chèche yon fason pou moun yo ta dekouraje. Li di m, silvouplè, jiskisi James, mwen gen tèks mesaj la nan telefòn mwen. Li di m, silvouplè, brother, kontinye ede m, lavi a se konsa l ye. Alò, epi menm kote m bay tout bagay vag, epi bon, pason. Lè l fin di m Jòj ap la nan pwogram la, m di machè, si ankò byen, pa bliye peyi a, ou marye legal, plis timoun yo, ou gen tout tan sa ou pa wè yo, se t ap vrèman yon felisitasyon e pou w ta wè timoun yo, pou timoun yo ta vin nan pwogram lan. Men m di yon sèl bagay, Jòj ap nan pwogram lan, ke l ta vini, ke l pa vini, m pa konnen pa ki vwa ke sè a jwenn li, m pa t mande twòp detay. M di si misye ta gen aksè pou l ta pran mikwo, li ta sipoze fè yon eskiz piblik. Li te gen yon ti agriman, ke l pa repete sa k te pase m avè l la, ke l te gen yon agriman ansanm avèk mwen, se yon bon travay ke m t ap fè pou li menm, a madanm li, a pitit li, donk li eskize de prè de sa k te pase a. Men, Jòj genlè te gentan fin fè yon lavaj sèvo. E kite m di w sa reyèlman avèk anpil regrè ke sa vin fristre m jodi a, m vin pi konprann mouvman k t ap fèt la lè l di m sa. Jòj genyen de fo moun, swadizan de fo pastè, de fo pastè petèt moun tankou li menm, li antre nan tèt moun sa yo pou yo rele sè a, pou yo pran tèt sè a pou yo vin kraze pwogram lan. Se kounya sa aprè tout bagay sa yo vin pase map vin konnen se vrèman paske aprè li fin fè sa anpil moun epi se vwala ke nan pwogram lan epi m wè gon venn ki te soti Orlando ki debake men m te gen moun kap anime pwogram lan m te gentan fè tout pawòl m te gentan pale avèk sè a men sè Rose gentan konnen byen enbi ke Jòj ap vin nan pwogram lan e si w tande odyo a lap di w konsa ke fò sè a ta retounen avèk lajan pou l peye kay pou l peye bil avan sè a met pwent pye l nan kay la. Alò misye konnen fri pwogram lan, li pran tèt sè a, li. Kay sa yo te genyen an, kay achte oubyen kay lwe? Bon, si w tande odyo a James, m pa konnen si pati sa ladan l, odyo a fè konnen ke lè m mande sè a, èske se nan kay yo achte, sè a di m non, se lwe. Si w tande, m pa konn si pati sa nan odyo a menm genyen l orijinal, men nan mitan pwogram lan, te vin gon ofrann ki fèt. Gen anpil bagay ke w di w retire nan odyo a tou. Ou di gen anpil bagay ke w retire ladan l. Wi, sètènman, sètènman, m gen orijinal la, sètènman. Ou konprann? Gen, paske bagay la te vin tèlman fèt trè brèf, paske sa k fè m te vin fè l sòti, sa ke m pa t gentan fè, korije l twòp, se paske yo te vin ap fè, gen kèk derapaj a la radyo, epi avèk, nan, sou Facebook, ke Jòj te gentan ba l ba pou l fè. Epi, donk, m te kouri koupe bout la nan ladan li, avan menm ke m te mete l opwòp pou tout bagay te ka sòti klè. E si w ap tande odyo, w ap tande yon ti bip, yon ti feedback tanzantan, paske li pa t vrèman pwofesyonèl, se pa tankou yon bagay ke m te fè pou di se yon sòt de entèvyou. Donk, epi, bon, vwala. Epi, donk, li fin fè tout moun yo manipile, epi fè sèvo sè a, yo gentan fin fè bèl aranjman, osito ke Jòj parèt nan pwogram lan, paske pa bliye sè a, podyab, li anvi wè pitit li, li ta renmen retounen lakay li, men li pa reyalize, donk, men pandan m ap di w sa, sè a pa t janm konnen ki si odyo a toujou la. Ou konprann? Men yo manipile l, vire tèt li, Jòj jis fè aranjman avè l, non sèlman pou l pran machin ki nan men l lan ke l fenk achte a, plis Jòj tou senpleman parèt nan pwogram lan, sè ke kòmsi mwen menm ki te nan seren, ki t ap bat seren, ki t ap vire, kòmsi s on nèg ki vini pou l fè m peye kèske le frekan, pou depans ke m fè. Monchè James, pou kòm m ap pale avèk ou a, pwogram lan fin fèt, finansman pa la, m pa konn si l te fè on dola, si l fè 2 dola, tout kòb ke m depanse, m te depanse pou pwogram lan. Jòj pran kòb la. Jòj kidnape kòb la. Jòj vin pati ak on venn, Jòj vin ranmase kòb pwogram lan, l ale avè l. Li ranmase kòb pwogram lan, l ale avè li. Epi. E se aprè m vin konnen se yon konfyolo ki te fèt, se yon, se aprè m vin konnen se yon konfyolo ki te fèt, se yon lavay de sèvo ki te fèt avèk sè a, li manipile l epi, e pandan nan pwogram lan, epi sè a t ap pale, misye fè tout sa l konnen pou l di sè a fòk nou fè yon ofrann nan pwogram lan. Yo te fè yon trè bèl ofrann paske li fè sè a fè moun yo konnen ke yo gen kay yo ke yo pral pèdi, donk sè ke yo ta bezwen yon ofrann espesyal. E lè m di w sa, ou Ayisyen, yo di Ayisyen pa sipòte, m konprann. Gen moun se lè w sou baton, se lè je w pete, se lè ou sou kabann lopital, se lè sa Ayisyen sansib. Gen moun ki ede ki sansib wi, men nan jan temwayaj yo t ap bay la epi moun yo te fè yon ofrann pou sè a, pandansetan sè a di m se kay ke yo te lwe. Alò, Jòj fè bagay la pase yon lòt fason, fè konnen ke yo pral pèdi kay pou moun yo fè ofrann pou li. Monchè, kite m di w ke m swete moun yo, yo pa, nou pa degrade levanjil. Paske pa bliye, Labib pale jan de moun sa yo, riminan sa yo fòk nou jwenn yo nan levanjil, banbochè sa yo, griyajè sa yo fòk nou jwenn yo nan levanjil. Wi, wi. Èske w okouran kote Jòj, èske w okouran mesaj, tèks Jòj yo ki di e kowona Sè Woz te genyen? Nou gen tèks sa la kote ke misye ekri sou Facebook li, se kowona e kounye a pou yo kontinye ba l lajan pou l ka e fè antèman. Bon, mentenan, e sa, si m di w m gen tèks la, m pa genyen l. Men m gen de moun ki trè pwòch, de moun ki trè pwòch ki di m yo tande e yo wè l, Men vèsyon ki te vin jwenn nou, se ke se a, e l parè ke l te fè yon dezyèm stroke. Epi sela etan, dezyèm stroke la, epi gen moun swadizan ki di, paske mwen menm, m poko konnen ki moun reyèlman, alò m te pale a manman an yè, men m potko gen chans. Ki kote manman an ye? Ki kote manman an ye? E, yon trè bèl kesyon. M plis kwè manman an se Okap li ye, men m pa t poko poze l kesyon egzakteman, paske m te gen yon aktivite, e minit ki te sou telefòn lan te vin fini, m potko jodi, pandan m fin pale avèk ou a la a, se rele m pral rele manman an, pou m konnen egzakteman ki kote li ye, e m ap tou di w ki sa l te di tou. Sa manman an di? Pou tout moun k ap tande. Bon, kòm nou koupe nan pawòl yo, yo anpil. Wi, wi, paske emisyon ap fini nan 2 minit ankò. E m panse demen se n ap fè plis tan. Kite m di w, e odyo a li menm l ap fè hit, l ap fè anpil pakou. E moun yo pa konprann sa. Si tout fwa nou te bezwen, nou bezwen pou nou ta sipòte, m konprann ke timoun yo, yo toujou timoun. Yo nan men jòj. Keseswa yon dola k antre a, se nan men jòj l ale. Moun yo pa konprann sa. Tout moun Facebook, tout moun ki sou lè rezo, sa m ap di nou an la, se yon bagay sèten. E m ta swete kòb ki ranmase la, pase, paske, kite m di w, daprè sa m aprann, m poko genyen l egzakteman pou m di l a 50 pousan, James, gen aksyon legal k ap fèt nan mouvman an. Gen kèk aksyon legal k ap fèt nan mouvman an. Paske kòb sa ki ranmase la vrèman vre, kòman kòb sa pral distribiye? Lè m pale ak manman, fristrasyon moun yo, sè ke si ta ka gen yon sipò pou ta fè yon bèl sèvis pwogram an memwa de sè ou, se nan men yo pou èd sa ta ale. Mwen menm sa, mwen m 200 fwa apiye avè l, paske yo menm, manman an enkonsolab, gran sè li enkonsolab. Pandan sè Woz te sou baton an, se li k t ap sipòte yo. M pa di s on kòb ke yo pral pran pou bagay, s on kòb de souvni e avni e pou yo ta fè yon trè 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 bèl pwogram James e pou an memwa de sè Woz. Jòj pa gen anyen serye ke l pral fè pou sè a. Mwen, m eskize m oprè de timoun yo, podyab ki vrèman inosan. Tout kòb ki ranmase k al sou Facebook yo se nan pòch Jòj ke li ale. E pa bliye nan odyo a James, te gen yon afè de Life Assurance ki te pale tou nan odyo a orijinal. Li pa pale nan odyo sa w ap tande a. Ok, te gon afè de life insurance kote sè a di misye te vle swadizan manipile l, swadizan, bon, ou konprann kisa m vle di w pa life assurance. Sè ke Jòj se yon nèg ki gen dwa menm gon pakèt lòt bagay benefis de sè a ke pèsòn moun pa konnen, epi pou yon moun tande yon moun fè yon aksyon konsa ou pral bay ki moun? E moun ki pran an chaj pou ranmase, m p ap ba w manti, je suis là pour la vérité, m ka mouri pou la vérité, James, menm moun k ap ranmase lajan sou rezo sosyo yo, Si w al chache background moun sa yo, w ap sezi, w ap met de men nan tèt. Ce sont des mafias ki moute sou Facebook k ap ranmase lajan pou met nan pòch yo. Pandan se tan, fanmi Jòlbe, mwen menm sa m di a, mwen menm se yon moun, m pa di ke, m pa fè anyen m pa fè okenn menas pou levanjil e m ap rete tann tou, paske m konnen le Dieu que nous servons est un Dieu de justice, paske Bondye p ap dòmi. Paske il y a pafwa gen moun ki pral fè tantativ, swadizan fè sesi, sela, e m di moun yo, m pa di se regrè non kote ki ta voye sipò ba Sè Rose, men si sipò sa ta bay manman, bay fanmi yo, li t ap pi bon paske nou genyen de kontak dirèk ke w ka pale a manman avèk sè a. Wi, se sa fè m bezwen, tande, se sa fè m bezwen antre an kontak avèk manman mwen menm pou m ka redirije sipò sa yo vè manman an pito. M bezwen redirije sipò sa yo, piske. M ap rele l, m ap di konsa ke m ap ba l ide de ou menm, epi w ap gen pou w rele, pou swivi de k ap fèt. Wi, di l mwen vle ede l a, mwen vle ede l a redirije sipò sa yo vè li menm, pou sipò sa yo sispann al jwenn Jòj, paske Jòj pou kont li s on asasen. Wi, sètènman, sètènman. Jòj s on asasen li ye. Jòj s on asasen. Egzakteman. Epi, m ap tou di sa, James, m pa konnen ki moun ki sou dosye a. E m kwè ke daprè tout bagay sa yo ki fin fèt la, m panse se, si ta gen yon aksyon legal ki fèt rapid, mò a, kò a ta sipoze retounen bay fanmiy li. Wi, Paske aksyon Jòj komèt la se yon aksyon kriminèl ke l ye, e m kwè ke kò sa a ta sipoze, James, w ap tande pita gen yon pakèt bagay ke m tande k ap fèt, swadizan mouvman fetij, yon pakèt lòt bagay m tande k ap fèt andeyò de tout bagay sa yo. E gen bagay ki p ap sòti toujou, wi. Gen de choz moun yo pral tande k ap al etone yo toujou, paske ou konnen pa gen anyen ki anba tab. Toujou gon zye, menm lè w pa wè, menm lè w wè de grenn zye fèmen, toujou gon zye k ap veye, k ap gade tout sa k ap fèt. Menm si se nan yon kwen kay ke w t antre, nan yon ti chanm fèmen, gon moun k ap okouran de sa k ap fèt. Wi, e vre. Lè w lakay la, m toujou di moun pa gen lòt moun. Wi. Donk, fò fèt atansyon. Egzakteman. Fò pa sezi tande sa, pou wè avèk jan de mafya ke nou, moun ki abiye an vès ki swadizan yo se kretyen, yo se pwotestan. M toujou di moun yo sa, fè anpil atansyon. Si yon moun ap desèvi w James, paske ou menm konnen se yon moun ki gen yon radyo kominotè ki fè anpil travay, ki bay anpil sipò nan kominote sa. Gon moun k ap sèvi w, fòk wè moun lan ki moun ke l ye. Si yon moun kanpe, moun ki kanpe sou Facebook se son de mafya. Gen bagay ke nou konnen, mwen m pap ba w manti James, m pa di m pral antre yo, men gen bagay ki dwe sispann paske lè w se temwen pou Kris, gen de bagay k ap fèt wong nan levanjil la ou konnen ou kache yo, ou kache yo, sè ke ou nan moun ki pa. Antouka, men sa k pase, m ap retounen avèk ou demen. N ap rekontinye demen paske mwen m lage nan kò Jòj, fò m jwenn bout Jòj. Epi ou gen youn nan ko-animatris mwen yo la ki, Fledji t ap, sa gen yon de twa jou depi Fledji, avan bagay la pete a, Fledji di m James, moun yo ap mande pou ou, pou Sè Jòj. Ou sonje w t ap di m James, se pa n pa di anyen de Sè Jòj, paske moun yo konnen mwen m poukont mwen m te ka fè antèman Sè Jòj nan mond evanjelik la, san n pa oblije mande. Now, sa pa t enterese m, men genlè Bondye pa t vle m antre nan dosye a annatandan ke voice sa yo sòti, paske pou m t al ba, pou nou pa t konn bagay sa, pou m ta pral kontakte Jòj, pou n di l pou m al envesti, fè antèman, monchè, m ta aprè m t ap regrèt anpil. M t ap pann, m t ap met Jòj tèt anba, m pran kòb la nan men l tou bak, sa se si, men m byen kontan. N ap kontinye pale avè w. An nou eseye wè kòman, mwen menm avè w, m panse nou ka met pye nan, nou ka antre pou nou eseye redirije rezo sosyo yo, redirije kòb sa vè manman e rantre nan kontak legal yo pou n wè kòman yo kapab fè kò manman rantre bay bay kò Sè Jòj rantre jwenn manman Sè Jòj. Men kòm nou konnen, kòm nou konnen kounye a la, o nivo imigrasyon bagay yo yon ti jan chanje pou lè o nivo antèman, kòmsi pou yo ta bay manman an papye pou l fè l rantre. Imigrasyon prèske pa antre nan lojik bay moun papye pou al nan antèman ankò yo. Donk, men avèk avoka, eksetera, eksetera. M panse, mwen menm avoka eseye wè nan kèl mezi ke nou ka redirije sa. Pou n wè pou kòb sa yo sispann al jwenn jòj, man. Pase fòk gon moun ki gen pouvwa, ki gen power, ki ka fè l. Si se pa sa, si se pale n ap pale, nou pa fè aksyon, Jòj ap kontinye ranmase lajan sa yo. Si gen asirans vi vre, Jòj pral jwenn lajan sa yo pou l al banboche e kontinye fè kriminalite. Donk, Junior ban nou segonn pou m ba w konkli pou kounye a. Wi, wi. Ebyen, James, mwen remèsye w e epi tout kò animatè, animatris ou yo, mwen remèsye yo ankò pou entèvyou sa a. E yon dènye mesaj n ap lanse, e se yon pawòl dò. M swete moun ki konn priye, priye pou timoun yo, pou avni timoun yo. Ou gen dwa jwenn yon sè Rose 50 an ankò. Paske o milye timoun yo gen de talan, fò nou trè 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 pridan tou pa eslogan yo. E gen bagay nou pral oblije antre pou lamou de sè zanfan, pou lamou timoun yo nou pral antre kèk bagay James. E moun ki gen kontak dirèk ak timoun yo silvouplè ede yo, ancheri yo, ba yo bon ankadreman epi priye pou yo menm pou nan mitan yo pou nou jwenn yon lòt sè Rose Jòj ki gen yon sè Rose Jòj 50 an, 60 an. Alò, ou konnen mwen se pwomotè m ye, gen dè choz ke mwen previni, mwen wè, donk ki sanse ke kapab rive. Non men si nou sonje, m byen dakò, Junior ba nou segond wi, m dakò avèk priyè ke w mande pou timoun sa yo paske nou sonje sa k pase Whitney Houston. Whitney Houston mouri kite yon ti pitit fi l nan men Bobby Brown ki te se papa a, papa a se te yon papa a pou kont li se te yon lòt jòj, ebyen gade kòman ti pitit la pase, gade kòman Christina pase. Sa di si nou kite timoun sa yo konsa n pa priye pou yo tonbe nan men jòj tou y ap pase menm jan a sè Rose, paske jòj pral pimp yo, jòj pral fè yo al mache mande fè menm jan a manman an ba li, epi jòj ap kontinye pa travay jiskaske yo ka mouri menm jan a manman yo. Egzakteman. Donk, m swete moun yo, kòm mwen di w, Bondye, kwè m si w vle, Bondye nan dosye a, m kwè ke l ap fè wout pou timoun yo, men ou konnen fòk nou priye, epi fòk nou trè veyatif. Dakò, m ap pale avèk ou aprè. M ap miltipliye kontak ou a manman an, m ap pale avèk ou aprè pou n ka konn sa n ap fè. Epi demen si Dye vle n ap repale ankò, paske ou gen anpil bagay ke m santi ou ta di ou poko di, n ap ba w opòtinite pou n pale, paske fistrasyon an la, e ou konnen anpil bagay, e m panse atravè ou menm, moun yo ap konnen plis bagay. Mèsi, Brother Jean, n ap pale demen si Dye vle. Dakò, James, se te vrèman yon plezi. Mèsi.